M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk moun ki pral gad videyo sa. Sa pral depann de ki kote w ap gade l e de ki lè w ap gade l. E m ap salye, jan m abitye fè a, nou konn sa deja, se yon rityèl li ye. M ap salye dyaspora Sendomeng, m ap salye dyaspora Chili, m ap salye dyaspora Brezil, m ap salye dyaspora Kanada, m ap salye dyaspora Etazini, dyaspora Lafrans, tout Ayisyen ki ann Ewòp, ki ann Azi, dyaspora ki ann Afrik. M ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv sou bout tè a an jeneral. M ap salye pèp ayisyen an. Pandan m ap salye pèp ayisyen an, m ap fè yon kanpe egzakteman anndan Lasalin kote m ye jodi a la. E moun ki konn Lasalin pou listwa e pou laverite, pou nou pa di e manti, voye je nou la n ap wè mwen, mwen anndan Lasalin, hein. Mwen anndan Lasalin. Voye je nou n ap wè sa. E mwen devan fondasyon JK kisa? JKJ. JKG, yon bagay konsa. Fondasyon JKG. JKG, ok. M devan fondasyon JKG, e jan n ap gade m nan la, e mwen anndan Lasalin, 13 novanm, 13 novanm 2018, 13 novanm 2020, sa fè 2 zan depi ke yo di te gen yon masak. Men kisa k masak? Ki lè w fè masak? Kisa k yon masak? Ok bon nou pa pral ret sou kesyon sa jodi a nou jis vle moun yo wè pou listwa e pou laverite nou anndan video a kanpe ok pou listwa e pou laverite nou anndan lasalin tout moun ka gadel tout moun wè ki kote nou ye tout moun wè nan ki pozisyon nou kanpe e nou vle pèp ayisyen an konnen ke nou pa moun ki lach nou pa pran pòz gen kran nou nou pa moun ki pi brav men nou pa moun ki pi lach tout gen nou pa moun ki pi brav nou pa moun ki pi lach. Nou se moun ki ase kran lè nou fè yon bagay pou n kanpe dèyè sa nou fè a. 13 novanm 2018, mwen potko konn met pye m anndan Lasalin. M fè videyo sa, 13 novanm 2020, anndan Lasalin pou m di tout moun konsa ke je nèf an fanmi a li ye, manyen youn, manyen tout. E lè nou di manyen youn, manyen tout la, anpil moun panse se pawòl anpil, anpil moun panse se presyon, anpil moun panse se djòlè n ap fè. E nou se moun ki lisid, nou konn kilè pou nou atake, nou konn kilè pou nou defann. Jodi a nou anndan Lasalin. Nenpòt lè nou atake, je nèf an fanmi a li. Nenpòt lè nou manyen youn nan nou, lè sa w ap wè si w p ap manyen nou tout. E lè w manyen nou tout, moun ki pi cho yo, moun ki pi cho yo, k ap fè presyon sou seri de enstitisyon nan peyi a la, e ke pou pèsekite je nèf an fanmi a li, moun ki pi cho yo. Lè n fin atake je nèf an fanmi a li, manyen youn manyen tout, lè fini pi ka gen plenyen. Paske ap gen plenyen. Paske je nèf an fanmi a li di, nou ap viktim pou sa nou fè. Nou ap pran prizon pou sa nou fè. Nou pa t nan masak Lasalin, nou p ap pran prizon pou masak Lasalin. Nou pa t nan, nou pa t nan, nou pa t nan seri de dosye ke yo met sou do nou. Jan yo t al chache mete dosye Evelyne Sincère sou do nou an. Misyon nou se kraze je nèf an fanmi alye manyen youn manyen tout. Jodi a m bliye di sa, Don Kato, e Don Kato, ou te sipoze vin depoze yon jèb flè anndan Lasalin. Andre Michel, jodi a e 13 novanm li ye, fò nou vin Lasalin. Nou pa ka pran dosye Lasalin nan pou n ap fè politik avè l. Nou itilize dosye Lasalin nan, fòk nou toujou gen pawòl n ap pale. Jodi a nou te sipoze vin depoze yon jèb flè anndan Lasalin. Men kòman moun Lasalin ye, men kòman Lasalin ap fonksyone, ou te sipoze vini la jodi a. E lajan sa a Morvan pran nan men Dimitri Vorbe, lajan sa a misye pran nan men Reginald Boulos, e ke kòb sa a nou vle tout moun konnen ke e lajan sa a p ap pase. Epi ankò yon fwa, e n ap salye chak grenn moun ki la. E ti machann mwen cheri, pa pase la cheri. Pase, vin pase la, fè konsa. Ou konprann? Paske nou pa vle moun yo gad figi w aprè pou y al touye w pou granmesi. Pase la. E sa yo fè tiye moun nan peyi a met sou do Jenèf. Ou konprann? Nou anndan Lasalin. Nou mèt byen gade. E, m gon rezon. Nou konnen nou pa egare. M gon rezon k fè m fè videyo a la. Paske gen moun la ki konn Lasalin. Depi yo wè videyo a e pou yo di wi e Lasalin mwen ye vre. Ou konprann? Manman cheri pase la. Pa pase la. Fè la. Ok? Gen moun depi yo wè videyo a, nan di m si e pa Lasalin mwen ye. Fondasyon J, J, J kisa sa? J pwen J. J pwen J. Apre sa li te vin, li vin JKJ apre sa. Ah, J pwen J, apre sa li vin JKJ. Bon, nou bagay konsa li. Bon, ok. E videyo a pral fini, nou p ap fè yon pakèt tan. E n ap salye lemonn antye, n ap salye pèp ayisyen an, n ap salye moun ki kwè nan nou, n ap salye dyaspora yo ki toujou sipòte nou. E chak moun ki kwè nan nou, nou vle yo konnen ke lè nou fè yon bagay, n ap gen ase kouraj pou n kanpe pou nou di ke nou te fè l. M ap repete l ankò, nou pa t Lasalin, e si n te Lasalin, n ap pran kouraj nou. E poutèt sa nou di jodi a, e Jenèf an fanmi alye mwen youn mwen tout ki genyen. Lè Ti Jinyò t ap goumen nan Lasalin, potko gen Jenèf. Jodi a, depi w nèg ou atake Jenèf, e nou tout k ap goumen, Jodi a, si se te kounye a w te di m te Lasalin, tout moun t ap kwè w, paske se G9 k ap goumen, pa gon kote yon manm G9 ap goumen, yon lòt G9 p ap goumen. Ankò yon fwa, mezanmi, nou konn sa l ye deja, G9 an fanmi alye kreye, e pou nou goumen kont kidnaping, pou nou goumen kont vòlè, pou nou goumen kont gang, n ap goumen pou peyi sa stab. Sa ka rive, yon alye, yon moun nan G9 fè yon bagay ke ki fwase tout G9, ki fè tout G9 mal. Men nou pa pral leve gè pou sa. Nou p ap janm goumen antre nou ankò. Ti Bwa pa gen dwa janm goumen avèk Gran Ravin. Vilaj de Dye pa gen dwa janm goumen avèk Baz Pilat. E Mikanò pa gen dwa janm goumen a Ti Jinyò. E Sonsonn pa gen dwa janm goumen avèk Babekyou. E Matyas pa gen dwa janm goumen avèk Djouma. Tout blòk 1 an met tèt yo ansanm, G9 an fanmi alye, manyen youn, manyen tout, p ap janm gen goumen antre nou ankò. E si se sa n ap ret tann, e ke pou nou kraze G9 nou chire, byen konte mal kalkile. G9 an fanmi alye, se yon estrikti k kanpe, paske fòk peyi sa ale vè lavan. Nou bezwen konnen e ke, èske peyi sa e pou sèl ti siwo libanè sa yo l ye. Jounen jodi a k fè Dimitri Vorbe, ki fè Reginald Boulos mande anraje pou kraze G9 la. Epi nou konn sa l ye deja. G9 an fanmi alye l ye. Pierre Espérance, ou konnen m p ap bliye w. Mwen menm avè w se yon istwa damou l ye. Ou konprann? Mwen menm avè w, m p ap tiye moun pou ou, m p ap fè vye zak pou ou. Mariolène Gilles, m pa t pran kòb nan men Pierre Espérance, m pa t fè dil a Pierre Espérance pou m touye w, e pa paske m renmen w. M pa t fè dil a Pierre Espérance, se paske m pa konn touye moun pou lajan, e paske m pa konn fè dil a moun pou m touye moun. Depi w atake fanmi m, depi w atake zanmi m, m ap goumen avè w. Mwen, mwen di nou sa, depi nou fè yon atak sou fanmi m, depi nou fè yon atak sou zanmi m, m ap goumen avè nou avèk dènye gout san m. M ap goumen avè nou avèk dènye gout san m. E nou konnen m pa konn pè moun. Sa vle di, Mariolène Gilles pa panse kòmsi, si w wè kòmsi m p ap bere w, paske w ti manman rizyèz ou ye, ou se premye moun anba ti vant ble 16 novanm 2018 ki te sòti rapò ki te di m anndan Lasalin. M pa t janm anndan Lasalin. E jounen jodi a, depi yon moun atake Ti Jinyò, m ap antre anndan Lasalin. Paske jodi a Ti Jinyò e zanmi m, jodi a m fè pati de G9. Epi nou konn sa l ye deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. Yo rele l Barbecue epi kanpe goumen l ye, kanpe goumen l ye tonton.